Gwa nouvel, mounan myo, byevini, se sou tak 609 ou konekte ou ne pot kote ou ye, depi ou se Haitien ou dwe kont tout sa kap pase an Haiti kou al ekranje. Pabriye pa abone, komante, laike, pataje videyo apou travay la, kapab avanse, zami pa ou fouko. Dimitri Erard, ansyen chef USGPN nan. bay temwanyaj pal sou asasina prezident Jovenel Moïse ki te asasine la ka e li nan dat 6-7 jye 2021 la. Dimitri Erard resen yon rapor apel telefon ni 66-8 jye 2021. Nan rapor sa ou pral konen an pil bagay kom ti poveb kreol la di mal pa kon gemet paske fason Dimitri Erard eksplike ya On dire se prezident Jovenel Moïse ki asasine tet li? Franchman, ha, rete la. Martine Moïse, bon kote pal, kite peyi da Iti. Jodi a fe 21 jou apre yo fin asasine Maril, prezident peyi a Jovenel Moïse. E pou an pil moun, yo a pose tet yo kesyon. Pou ki sa de sepeji pata de Martine? Pou ki sa li a le san pa bay pep la eksplikasyon? Le leve la le nan peyi ton ton sam eske se swen la l pran? Prezeseur, ge koze pou konewi? Oui? E bie, kom ti povep kreol la di, moun ou kone la jounen ou pa bezon chandel pou kleril nanuit. Se sou parol sa, map di ou, bienvini, poda map evite ou, rale tiches ba ou chita konfotableman. Foukazan mi e fo pa ou rentre la kayo, mpral ba ou tout tripotay e sa yo, nan bon ti mamit. Bonjour, bonsoi tout moun, kouman wye. Encore une autre fois, m'abdou, merci. Merci parce qu'on fait une confiance pour nous informer, et Merci pour la fidélité ou avec patience. Merci parce qu'on like. Merci parce qu'on abonnez. Et merci parce qu'on partage vidéo. vidéos, ça fait plaisir, un plaisir. Pile, un pile. Encore une autre fois, si vous faites tomber sous chaîne, là pas hésiter à activer la cloche de notification pour là, pour ne pas rater aucune vidéo. C'est amis Pao Foucault. Mesdames, mademoiselles et messieurs, j'en que annoncé, eh bien, Me sa, Dimitri Erard, ansyen chef, USGPN nan, rapote bay de CPJ. Sa, se si rapo apel telefon ni soti 6 pou rive 8 jiyan 2021. Nan 7 jiyan, li te inè 35 nan maten. Dimitri Erard resevo a yon apel. Telefon ni sone kriiii, e moun ki rele la. C'était coordonnateur sécurité présidentielle, commissaire divisionnaire Jean Laguel Civil. Lidzim, Dimitri, Ebyen, Lidzim, li la Dim, Dimitri, moi recevoir appel président, oui? Eh bien, Li Dim, coup de balle à chanter tout près la caillia. Donc, m'doué voyer renfort sans perdre temps. Après appel là, Dimitri, le chef opération USGPN, inspecteur divisionnaire Jacques Sincère, Li bak ajoen ni nan telefon, li di ket, men kèst ki se pas pou ki sa mabrele yon chef alè sa gen yon, yon urjan se pi mbak ajoen ni. Kounia, a 1h39, Dimitri resevoa, apel prezident. Prezidenti, di, Dimitri, ouè tu? Koto yè mwen yon difikultè, degaje ou degaje ou potèm se kou. Paske mbak a pa bako yo atakem, vi mwen yon danjè. Rapidman, Dimitri sote. I sot tombe sou depye militel, li abye, li rele chofel, chofel a kirele Jean Richardson Selyus, yon ajan e, lesa li 1h41 nan maten, 7 jye 2021. Le di chofel a degajo, pase pram, kom se pegi vil li rete, pou antre kay prezident. E san pat prampil tan chofel a te soti, Edelman 95 li rive. Donk, lèl bakajoun inspektè, Jacques, li rele asistans Ronel Chéri pou l'passe l'od pou l'voye rapide divers inite kaj prezident paske le prezident etan di vikilite. Pendan li nan wout, li pran direksyon kaj prezident, lè sa, li 1h46 nan maten. Li resevwa yon apel de espekte USPA ki se unitè sekurite prezidentyel ki rele gro Moïse. Li di, a, ah, gen gro detanasyon mwa kaj prezident, wè? Wi? Dimitri era repon, mwen gen tan sou out, toujou li iner 46 nan matè. Le sa, kodonate arele l pou l bal li rapon ve bal ki sal wè ki sak pasi. Lesa Dimitri din, a ah, nou deja sou out moun, men mak chou fem nan nou preske rive bo pelerintwa. Sa ve din tout pre. Le Dimitri re rive devan pelerintwa, li we yon pikop koule blanche ki di antraven an out la devan komisaria Petionville. Le rive li we, we diverse polisi administrativ kouche ate plat yo pointe ver pelerintwa. Epi Dimitri Desen li identifiyel, apre li fin fè sa, mè se yo dil. A, nou wè yon pradokou lè, belj paret 6 spek nan antre pelerintwa. E lè yon rete machin nan, pou yo verifiyel, tege 4 moun abol, yo tout pète kouri. Koun ya la, Vladimir Paraison yon inspektè vin rive, li identifiyel, Epi ansam, ans, epi li menm ansam avek choufel, plus Vladimir Parizon ak choufel li, yo pren direksyon pou kay prezident. Men, Vladimir Parizon sanble de devan. Li tenayon to Talan Kwaizer, gri ki gen pou matrikil DM01108. E Vladimir Parizon tenayon chevo le taro kou le nouan. Menanman kmansel se mensyen. Le orife a 30 met de posi mwa, nan e pas kay prezident, yo wè e divers gason biye ame an wwa, epi yo ge bot chon nan pie yo. Yo fe, ahhh, ki e sa yo? Yo ap gade paske yo pa kone ke prezident ge jan de sekurite sa yo la kay. E sa ki parete tranj se ke lidye wè mesye yo ame jis nan dan, sa ve di ne ge pat vin jouye. E yon mande pou yon rekule, yon vwa gason dil, se yon operasyon D.E.A. Pa panike, tout bagay sou kontrol. Kom, yon te inferye para pou ak sa ote wè devan yon wè, yon pat gen lot chwa ke fe bak pa se kantite ote e ya, yon pat ap ka pou te bouri. Paske neg yon te biye ame, e te chaje maschine ki te devan. E yon pat vle pou te bouri tout pou ke, Sinèk yo ap atake pou prezident pat viktim. Donk, yo tombe fe bak. Yo fe bak, yo fe bak ansama ak depi... Yo fe bak epi yo pral kontre ansama avèk depi kop USGPN ki tap vin paret. Donk, yo tout oblige fe bak pou yo al reorganize atak la. Bon, tale, freze se kapi la. Hm. Goma ka yon vle eksplike nou nan pati sa. Kompran bi. Par ekzamp ou se chef, Ou se sekirite ne pot sote ya. Ou bientou son semp sitwae. Ou pat la, e pi yon nanman fami wyo, rele wyo. Yo dzu, a, laka e la, la an danje wyo, se sof ouk deyo ki kapab sove nou. Din yon bagay pou nou. Din mbyen. Ou menm ki ge bon sens laka yo, esko ta pral paret nan pot antre ya. E dem komprende sa. Esko tap paret nan pot prensipal la? Donk, si moun laka ou deja di ou konsa, bagay yo miye lan danwi, moun an danje se, se ou selman ka sovem, kanmem, wap fede manev, wap itilize de teknik, pou pase pa chemen de koupe, pou wè komon te kap fofile kon pase pa deye, pou wè komon te kap ap soti moun yo pasko pa kap o tet wale, tout moun pa ou, pa bezon wè ki o tap vini. Donk, e fason kon vin paret, la si ke ou paret sou kote ou paret nou lotout, se sak fe li epotan, le wap konstruyon kay pou l bagon sel bari a entre, pou l bagon sel pot entre, fwo go emergency. Donk, imediatman kay la fet kon sa, moun nan djou li an dange, wap lokalize el pou zil nan ki koto ye, ki koto kampe pou mkone ki sa mka fe, me la mesye yo dim... Prezident Andanje, pi yo prema chine ka, rrr, pi yo ap grene route la, yo prema barye precipa la, yo pase monte, pi yo prema ale devan kay prezident. Men, monsye, enpe de sens de l'humour, enpe de sens de l'humour, parce que si prezident Zoulan Andanje, si atake yo ap atakel, kanmem, pa page moun sou tout route la. Pa pa gen moun ki kapè devan bari ya paske moun kal fèl yo pa imbesin, yo pa stupid tou. E se si, li pral klè devan genou, lè na privè devan, nou wè genè ki amè jis nan do. An kontinye freze se. Hm. Pwèdè yo fè bak, epi sa ou tan de ya, Dimitri kontinye rele, ni prezident, ni madan prezident, ansanman vek chef sekirite ya, ki kaj prezident, an donk yo pa kajwen youn. Iti anviron de zèr, Li resevwa apel kordonate sekirite prezidentyel la, epi l mandel yon rapor de sa kap pase. Epi lè sa, l ap eksplike kordonate a ke, a, nou te tante rive vre ou men sa ki pase lè nap antre, nou wopak et gason ki yame, Nou e o gebot joun nan pye yo abye tout de nou a. Yo di nou se operasyon di i e tout sa. Dok, kome ta donen nou te eferye par apwa k sakte devan nou a. Nou te oblije fe bak nou re ki le rive jis bon hotel ki nan nan. En gen depi kop ki genyen USGPN la dal. Dok, sa nou fe nou kwa ze masjin nan. An ba wout ki en skof la. Sa ve di nan pye wout la pou empeshe monsye ou sove si yo ta apsouti. El vo e to a ajan al peche nan pel e ren kat la pou l konen ki sa me se yo tabre glen dan pou yo jwen de informasyon. E to a ajan l te vo yo se te tous endulse yon ajan 2, Maryse George Wyclef, ak yon lot ajan 2 ki rele Fab Jemson. E yo te arive kidnap e mesye sa yo. Padant an sa, Leon Charles li men vin fe aparisyon nan dosye ya. Li vin paret devan komisarya Petyonville la. E se le sa, li pral vet waze anviron, yon ap pral e fome yo ke sak pase, ma de prezident blese grav, e prezident li deja mou. E komande anchef la, li mem sal panse, li panse ke monsi yo a li ansama vek prezident, pwiske yo pa gen nouvel, pa blye ke... lot chef ki tan sama vek Dimitria, li te deja pa rezon pase pa an lè la boule, lal tombe nan tet ka e la, e glise se ouè, si li te kapab prema de prezident pou li chouvan sa mavel, dok monsye ou mèm yo te devan, yo pa kont sa kapase, dok res operasyon ap mène de e ya. Dok koun ya la, mèdam matmoazèl zè mèsyè, yo pral pren desisyon, pou yo rassemble yon paket unitè spesyal nan la polis la, pou ke yo kapab komanse yon asop. Lè sa li tap pral vè dè zè nan aprè midi. E bi sa ki tap pral pase, yo tap pral arrive depose la pat sou dè Haitien-Amerikè. Troa Colombien tap pral jwen nan mò yo e troa messi yo te pran an otaj yo, yo tap pral libere yo. E se messi esa yo ki rakonte yo, ke ge vè t'suit messi ne? Padè tout jounè yon, yo te la nan kenskof nan set. E nan jounè yuit la, yo tap pral arete yo. Ne yot ap pral arete 11 lada yo nan ambasade Tayron. Donk, mèdam, mwazèlzè, mèsyè, sa se temwanyaj Dimitri Hira. Donk, <laughs> prese se, nou kapap kompran, jaman kaya la pralè la, on dire tout ne gino san se jovenel ki tou ye tèt li. Paske, jisk ap prezant, tout moun ap pale, ti koze, ti koze, bay lonti jaman gomme, anket bloke, sak ap pase kon sa ? Est-ce que Jovenel Moïse lui-même lui pape joint une justice? Et eh, monsieur Saio te connais quand même qui va les menacer. Jovenel la prend. Qui va les froid la ville menacée. Mais frères et sœurs, où est on naïf tout, il pas bon nous bon dit non bagaille. Jovenel pas prudent dans sens ça parce que le 7 février, les Dimitri era te fini te camper, Ils dit Jovenel mais ça qu'a passé mais qui complot qu'a monter contre où pou yo kapab elimine ou. Lesa, jovenel posel goun mardoshe bon kote l. Eske msonje histwa sa? Aman, ah, mardoshe, Esther, Babylon, mab rakonte l nou l tane, bom fin informe nou d'abor. Ebi, mèdam, madmoazèles et mèsyè, jovenel ki soti nan moun, ki pa vreman konen tro bagay de politik, e moun anpo venslan, imediatman yon moun te fe bien pou li, yon gen la rekonesans. Men l pa konen si gen sa tou nan politik la, yo prepoz yo apotejo e pi yo pralivyo pi devan. Imediatman, Dimitri Ravine kampe, e se si misese chef UNGPN, nou konen ki fos UNGPN reprezenten pou pale nasyonal, e pou Jovenel Moise. Imediatman moun sa, li vinil dou, men koube koube yo fril, yo tap ashtel, yo tap dis, yo tap dat. Jovenel pa pri dan l te supose chanje moun sa yo. Changez au poste voyons l'autre côté changer au poste que si vous ka vini yo ka ba quantité comme ça pour dire pour livrer au bail eh bien ou pas jamme connaît couk pral vini si c'est pas lik pral faire ou bien ou pas jamme connaît tout si couk kap vini c'est pas plus qu'on pral offri les ça et ceci yo ka mette dans position même pou pour l'accepter pour livrer ou hmm. est-ce que comprenez la situation donc efektivman prezident papri dan. Paske lejen le de bagay sa yo rive ou suppose chanje, tout se ki rito net voyo ale vina ou lot ekip. Donk, pandan ti res moman, oh, ou mwen wap konen ou sovel, men koun ya la ou toujou kite men moun yo, Imagine o juj sa ki te mette mandade ou la Ou ki te le sove pre anzil politik E sakre le persekisyon politik la Dok pa borisit moun nan ka fure doit nanjou Li emerdou, li emerdou, kou alè la jistis pou li Ou a yi persekisyon politik E se si ki es ki fe mesi ala gepiel Moun do a zime ou Ou anan ki situasyon jovenel vin mou E jusqu apreze baka ba Men la pou le jel takou moun ki dous Ou atse moun ki gen pika an ba pie Yo baka ba yon eksplikasyon ke lè De asasina E boutande yo pa gen spetis men. Kou pou yo chache 40 yon GPN ki sove yo gen spetis. On dire yo gen lis la, chak mat yo leve, yo fa apel. Ou kwa se koze nan peyi da iti? E bi menan madmoazelze mensyo, ou pa ka prezidentou pou ke yon group mensyo ap vin atake konsa ou moun pa gon telefon satelit ko ka fon besaj pase imedya, dan l'imedya. Sa ou pa suppose fet, mes ami. Ka yon prezident pa ka nan an zon konsa. Atche, fre, nou lounen, oui. Wi. Nou pou kopre repon nou sou moun, non? E nan moman la, si Joe Biden yon problem, rapidman, ou ka ou el passe son mesaj, tout moun l'enjouen ni. E nan peyi les Etats-Unis, gen moun ki trez intelijan. Imediatman, goun bagay kap pase, swa la polis, ansam avek yon moun kap fe atekasyon, wap fasil, wè, moun ki sou out la, tout start on live. Wap fasil, wè, moun ki sou out la, tout start on live. Kit sete la ka yo, nepot ki kote depi ki internet, yo staton live. Sa ve di yo met bagay la live. Sou Facebook, moun ap tende tout sa ka pase. E se si si jo vnen el te fe sale, konsa yo jwen tout moun wiki implike. Pase son, tap soti, nou tap woy imaj, nou tap woy tout bagay net. Pa yo tap devan genou. La, e si jo vnen el bat moun y vreze ser, se vre ke l tap kontan. Nou menm tou nou tap kontan. Chef ki fe sakrifis, ki sove, ki degaje el, e pase nan denje pou wè sil te ka arrive pral nan l tap kontantou. Me konen tou kon ekip moun moun ki implike nan sasid, nan tap pral di, se konplo jovenel te fe, se konplo li fe pou l ka antrave moun, se kon sa bagay la toujouye. Jounen jòt ziyan nou e, ekzemplan kle devan genou, se ke nou sonje 7 fevriye, moun yo dou konsa se te persekisyon politik, pat gen dosye e, e kou deta. Et puis, bien, après, on dit, un peu de ta, était a le oui, tu Oui, fait d'état. C'était un tel qui t'a fait, l'intel tel pas d'accord. Mais ça fait que nous hypocrites au niveau comme ça. Donc, nous capable de comprendre à qui nous a fonctionné. Si je ne dis à Zamik Bakoto, il y'a a le cop pour livrer ou Il pas livré ou il venir a ça c'est Ce pas confiance ou pas fait, non. Mais prends précaution plus ensemble avec elle parce que, ou pas contre qui est cap viny après, pas oublier. L'argent fait chien dans Mwen fote som kob li we nan 10-15-20 tan ke l pat ap ka travay pou l gen. Li pran le bil li vo ou bine tou. Sa kapab rive. Li menm li chwazi tiyo ap wap me pal. Donk, frese se bine me ekoun ya la goun lot koze ki vin antre nan film nan. Koze ki vin antre ou fok konen se paske. Se te pm jout yo temande pou ke... Peyi Kolombi pote ed bay Haïti nan dosye kidnapin pou renfose polis siyantifik kap mene anket sou dosye kidnapin. Ba ge problem? Men, pose tet nou an kesyon tou me zanmi. Pou peyi Kolombi tap prale denoubi sou pa ket moun retrete l tap vin chache vin la ge la. Sa ve ti nan mouman la, Kolombi gen gro problem paske li mèman kok tap ede Haïti, Est-ce Mounsa ou c'est la Kaili qui <laughs> es es est sorti encore pour venir trois ans président encore? Est-ce qu'on comprend ce bagarre là? Est-ce qu'on comprend un phénomène ça? C'est sacré que les fait bien, c'est frète. C'est vrai que Colombie tape fond bien parce qu'elle tape aidé Haïti bataille contre ces insécurités et kidnappings. E koun ya la ki sak vin pase, se menm komando, menm mesene ki soti la kali, vin tou yon prezident a kos de insekirite ou tablite pou ede la polis jouen insekirite. E me koun ya la moun la ka ou vin kreye insekirite. Esko ou kouze nou peyi? Donk, menam akmwazel se mesye. Rapport, messieurs, yo, ça y'a dit à la, li pas droite. Nous pouvons comprendre. La police t'a pris souple. Dis un mot bagay la Si n'a pas dit peuple là, di le Si n'a pas dit le tout, fermez le, pour nous. Bon, Dieu a fait chemin ensemble avec nous. La nature a fait chemin ensemble avec nous. Parce que, on n'est pas qu'à finir assassiner dans une situation pareille. Et puis, qu'on la, là, ça fait chanter à gauche. Ça fait chanter à droite. Ça, tout la menace. Tout le monde a lavé, les yo. Pase, pa Donc, ke, et tandis dit que nous te connaissons, ça qu'a passé, pas connaître nous pas connaître. Donc, ça vient faire que, et ça vient faire un pile moun comprenne que même moun qui mène enquête une là dans corruption. Aussi simple que ça. Hm. Je, comme vous annoncer, oh, saute sous tête, mes amis le tombé sous épaules. Martine Moïse, toi gagne qui y est, lui, Ou quoi Pourquoi c'est causé? 21 jours, Jovenel Moïse finit enterré. 21 jours après l'assassinat. sortant vous Martine Moïse fait voile. D'après dernière information, yo. Li fevwel, li ramase ti paket, li tout pitit, li tout bagay net. E jan ap gade ti foto sa, sa se denye moman li pase ansam avek pepli, ansam avek moun bolaka. Li famil pase menakoul, moun yo vreman rogret ap kriye, me Martin oblije la gipil. Me kounya la, kesyon ka pose, pou ki sa Martin chwazi leve ki te peya san ke lpabay, eksplikasyon, ni nan de sepeji, ni komise aparelel. Kame tan donen tou freze, se so alite fe deklarasyon sal di enmi yo la, yo ap gade nou, yo ap tande nou, nou dwe gade yo nan je pou nou di yo, e, se ase. Dok, sa vil fe m kompran ke matin konen sa kapase nan DCPJ yo e yo konen DCPJ se mati la bay? Ou bien DCPJ per rele matin paske yo deja ge tout detay nan men yo? Ou bien matin per prezante devan DCPJ yo? Sa ka pase kon sa, paske Martin Cecil, moun ki ka temwanye, ki ka ban nou detay de koman bagay la teyi. E neg la sete mari, ou sete neg dousou kanmem, li te kon rakonto de chouz. Fobay pepla ekslikasyon. Hmm. Men le problem se, ke telman bagay sekirite, babo risit, ka, ou baka fe piyes moun kofyes. Bon, sa ka arrive lot semen ti moun, moun teyo le zetazini, mwen cheke nan FBI pou mwosin dekajwen kak gwen sekirite, paske m senti bla ou bay pi bon sekirite ki ya isen yo. Donk, eske Matin li menm li voyaje se pou l kontinye al pranswe Panske li te blese, mental la pa telman tro roke okay, Fola l fete rapidis dat, pa ge problem Men eske li pa dewe populasyon ayisyen nan eksplikasyon Tout sa ou se kesyon ka pose Eske l feble ou plis konfians eh, Ki ayisyen, bon, sa ase vremen ba hein? La vremen ka fousan mba vral ton fon Il s'y pose faire confiance. Parce que si monsieur Oka arrive et livre un président comme ça, <laughs> dis-tu petit coule. Donc, en ce sens, mesdames, mademoiselles et messieurs, nous devons jouer l'explication parce que c'est notre président. Jovenel Moïse est un citoyen haïtien qui est étranger tué. Et dans la façon que le elle a fait tout le monde mal. Et quoi me s'ouvre les six monsieur qui complotait pour touyer président, Ils pensait que baga la ta pral gè en place ça, yo pata même prend tant touyer Jovnel parce que yo pensait là au fin touyer le peuple pral prendre la rire, pral déchouquer, y a fait ouais, ouais, ouais diable, diabla, nous nou éliminer le satan, éliminer nous pral bien vivre, bien compté mal calculé. Peuple là crier, crier au contraire, c'est aide la de la police chercher men sénat pour mettre dans prison. Donc Apre tout detay sa yo, apre ke pepl la fin prouve la polis ke l'kampè ansan mavel, li prouve de CPJ ke l'kampè ansan mavel, li prouve le moun entye ke l'vle justice pou prezident nan, eske de CPJ pral pase anket lan bapye, eske moun ki la ki pou asyre tout bagayone ki pou bay popilasyon, bon jan detay, eske Leon Charles ap pase kou raise moun sa yo an bapye, eske la pase... Kouray jow vnen lan bapye? Eske la pase? Kouray tout moun sayo ki leve, ki fe mash, ki kriye kal nan manifestasyon, ki di fok prezident joun justice, eske sa pase an bapye? Eske nap karek anpe gade pepla nan jel san baba l'eksplikasyon? E, eh, e, eh. bagay yo pap kon sa. E, eh, medan matmoazels e monsye, fok nou komprende tou, si toutfwa, monsye yo pa deside bay detay, yo jos kebe tout eksplikasyon yo pou yo. Ge plizye bagay ki pral pase nan peyi da iti. Atensyon, fa m eksplike nou, likle, mem jan profep kriwa la dil, chat kone, rat kone barikman yi harite la. Si m kone ou kone, ou men mouten komplote men ki wolouten jwen akad asasina, imediatman m pral prende desisyon, sa wap fe wap oblije elimine m, paske m kone ou pral pale kouzim. E imediatman ke m fin elimine ou, fami ou pral kapè pou l'dire revanche paske fol elimine moun ki felman la. E se si fami sa, Fami pa ou pral tire revanj tou. Dok, se revanj sou revanj, epi se konsan ou yon ap detuilot. E se si tou, nou kone an politik, depi neg la rive nou ka foul, li oue, selal pral pren furem nan, selal pral reyusi, selal pral pase, li oua soti pou bloke el, oubyen oua bloke vizibilite el, li pra pou ldi tout bagay sou, pou ldo me koto te vole, me ki sote fe, li bay tout detay net yon fasy pou lka, yu milye ou, pour être capable de ramasser tout, les sortes qu'elle sous mises sur pour continuer à faire chemin. Les politiciens pays d'Haïti pas secret vrai. Non n'ont pas de secret. Ils ont toujours dénigré l'autre. Et malgré qu'ils aient chita sur la même table, ils ont fait corruption même côté, ils ont volé même côté, mais ils n'ont pas été privés. Ils ont juste campé, ils livré ou. Donc, ça fait que nous venons de l'autre parce que n'ont pas donné parole, nous parler. Donc, mesdames et messieurs, pour Jean-Bagay, là, est là. Ce qui pourrait passer dans le pays d'Haïti, ce n'est pas si le pays est non Parce que si on ne décide pas de baiser vrai dossier, dit mais comment le président a mouru, eh bien, ce qui pourrait passer, tout le monde va l'obliger à défendre tête, tout le monde va l'obliger marcher sous le monde qui fait au mal là. Donc... E nou deja, wè ke la polisi mèm pèdi tout kredibilite. La polisi preske pa iti lanyè. La polisi preske voulò ou polisiè. Ba, el apare ton si jen raje, nan. Mèm si yo gen uniform, wè. Kèt, mè nou kom ba da jwen devye blan bit kapè bo kote mèm mèz anmi pou sekirize mèm. Paske yo pa inspire konfians ankon. Paske si nou ka, nou ki laki pou proteje ou prezident, tout jounè na bel uniform, nap touche lage, pi se konsa nou etapare pou nou livron prezident, Franchement, n'est pas facile. qui a toujours livré président. qui a toujours fait gros complot, mais si la police, si monsieur dame ça pas là le président va pas passer comme ça. Non, il va pas passer comme ça. Parce que quand même, il t'a prend rapide et juste jou soit ça le passer, à t'a y a président, a t'a fait président quitter zone tout ça c'est possibilité. Donc monsieur a pas droit. La police n'a <laughs> pas inspiré mon confiance encore. Je ne sais pas qui a le passé pour confiance sa de retourner. Mais ce n'est pas facile là du tout, mesdames, mademoiselles et messieurs. Aujourd'hui, il dit à la divers militants politiques qui prennent direction. ambassade américaine pour y a dit « Fout, fout !»« Bambé moi qui dirige, vous foot Fout, fout pour me capable de diriger parce que je me grand monde, je responsable tête Moi, dis date cause que cru mal parler. Donc, monsieur, yo ça a ça me tairait mais la manifestation, bien que yo pas de faire set, me tairait mais la manifestation a dû parce que yo a respecté distance sociale là-bas. J'ai battu mes moins de mille, de mille de monde, me tairait ça. Genre que manifestation a dû puis a yo met des petits musiques. même dit on y quoi ça? Tant qu'ils soufflent, musique mettez c'est pas pour nous danser nous. Mais au contraire c'est pour encourager nous pour nous marcher pour aller devant l'ambassade américaine mais nous stupides Voici ça, bien aimé, moi évitez au tant de déclarations et tant de messages que vous fait passer qui messages qui vous ont vu faire foutre représentant que les états unis te venus dans le pays d'Haïti pour venir prendre des tailles sur dossier et Kidnapping, insécurité, assassinat, assassinat, etc entendez la des E nou diyo sa, le otapon sasine jovnen la ki koto odeye oui. Nou an jodi a la, le isekirite, bandi sorti Bandi ap sorti, yon premanifestasyon men koto e Jodi a la, si pe planan a ri, lò fin sorti, lò fin sasan se a On sal baga baga institisyon, ke di sande pe ya Marye a yo men, baske nou va ronde, tout pizonyen politik yo Pyo lage yo, an alvelize, ban ban, tout presyonen politik yo Nou vode la, nou ronde an lage yo, imedyanman Baske nou lora ya, pou tout yon politik yo, se kondisyon Bon, nou men En tant que militant de base, je n'a pas demandé avec quoi communauté nationale là Massacre bel massacre la Saline, massacre Cité-Soleil. Est-ce que Jotia n'a fait de nos pays Nous, grand Monde, nous avons décidé, nous avons demandé ça, nous voulons. Et ma si Jotia, avec la police, policiers qui ont tué 12 nations, est-ce qu'il y a une justice Frère nous qui sommes en prison, prisonniers politiques qui sont en prison, est-ce qu'il y une justice Le bon ti pren la ri ap manifeste, yo fè sa yo vle. Nou mèm ki sitoyen, nou se sivil, nou pa gen sam nanmen nou. Se la pen ap mande, nou nan miser, nou nan grogou, nou nan y segirite. Gen kin nabine, eske joti ya, nou de retoune, nou sistem diktatera. Le babè ki pren la ri, nou pa ti waj, ki jò fè se pep, ki pren la ri. Ki ti li pren def ambasade, jò di a mwen tout kalite zam, eske nou lan gen. Eske que nye zem fon fwa pou n'asasine pep ki nan no regouwa, pep ki baka manjea, pep ki nan no soukostan, pep ki baka vore biti l'ekol. Ambre la li, ambre la li pou n'zi foute nou gremoun, foute nou gremoun, foute tchoul, en nou ti sa. Nou tout se aise, nou tout se aise, en ap batay, en bab chon pe, nou bab chon hey, pe. E mwen fwen nou kande deja, déjà... Parcours s'il vous plaît, ce n'est pas carnaval nous voulons danser. Nous ne pouvons pas danser carnaval. Nous mettons l'animation pour la population pour nous priver l'ambassade américaine. Et je dis à chaque mobile que nous met dehors, c'est carnaval nous voulons faire. Nous-mêmes nous ne pas gagner des pochettes, nous ne pas gagner des physiques, nous ne pas gagner des cadapicats. Nous disons que nous demandons pour le système changer, nous demandons pour tout le monde de vivre pour tout le monde. Je ne parle pas de là. Nous disons tout le monde, nous parlons de la amis. Pourquoi c'est causé Barman ge ba el atris, men nou baka barri nou frezise. Asè franchman, Haiti la republik de kokè, nap fète yat chak jou, ou kwa se koze papa, ou kwa se zèn, bagay yo melanje. Donk chakèm te anonsè ou, istwa, aman, madoche, estè. Emen sa ki pase, aman finmote komplol pou l'touye wa pou lpreplase la. Padal fin di sa avek kek solda, Sotan de a pa, solday wap pale bagay la, pa se solday wap pa kapa konen. Sa ve di prezidant ki tabra al mouri ya, jovnen li wap tabra al asasine ya, aje sekurite wap pa kapa konen freze se. E pi se panday wap chuchote bagay la nan koulo a. <coughs> ma dwe cheme map pase, li tende kozi ya. Sotan de ya, lal di mou a sa. Ne lal di mou a sa, pou e madame aman, Ki ge tab ranje konsay li ki pral rehen, li pral installe l nan pale. Pase yo pral elimine wak, fok li men, li rehen, paske baril pral wak. Mem jan avek akizasyon la ge sou do madame kok la, le kon sal go, si se te vre, si sa ta vre, le kon sa freze se, se li tab, sel go chef nan pale nasyonal ap kouman de l foute rehen, 59e prezident da Haiti. <laughs> Ou kwe, e mi se men jan wik, oui. sa ki pase freze se, fre, se, se? Le ma do chetan de kozi ya, la re le rele wa li dil sa. Re le rele wa li di sa, hmm. sa ki pral pase, e bie, wa li mem, e rele aman li di aman, a, ah, goun negwi ki vini ki dim, men ki yes, ki komplote pou tiuem. E moun sa merite yon gwo rekompans paske li sove la viwa. Aman ge ta pou vekol paske el te toujou ge ti problem ak madoche, paske madoche pa te vle pou stene devol. Le madoche pa vle pou stene devol, li di ket fom jouen nou mwa yi kamem pou mfe madoche pou stene devol. Le mi si etan de ke opral onore moun sa ki sove la viwa, la viwa li ge tan kontan de panse se li men, paske se li k brado atwa, se li k toujou a proteje, se li k toujou pren la parol, dis dat. E pi nou konen go profep kreol ki di, sa bon jese repou la va la spa kapote la li. Ouwa sa l fe, li pran cheval, li retire rad, li tout bagay net. E pi zi, ah, l zi, a, se pou madoche ou pral fe sa, ou pral pran l wap metel sou cheval mwen, an. ou wap fe l fe toutou vila, wap di menom ki sove la vi waa, e wap di la kote vwa. Sot an de a, a man satil so neve, i satil so fache paske son moun di pa jom vle wè pou lwè, se sal pral fè pou li. Koun ya la, apre ou fin rekompanse madoche nan fason sa, koun ya la, sa mi se fè, donk, apre ou fin pran humilyasyon, sal di ket fòm joun ou mwayen pou mdouye madoche. Sal pral fè, Li pral koto wala ap monte tet wala pou l di ke, e li mem fay ou sot yon dekre pou yo postene devan yo, son moun pa chwazi postene, ki sak pral pase yo ap oblije tue ou, sot an dey amisyay git ap prepare kwa li, wak wala pou l pan madoshe. Me, al epok, yi toujou, toujou bo pou kon bel ti fam nan fam mou, wak kon koto wap bezwen, pou kon bel ti gengen nan fam mou, yi epotan. E se si mesye toujou tchoy pou n fe madame nou bel. Pou n fe lan fom. Bas se gon ka fouri ve ka e fom nan k ban pase. Devan mesye chanyo. E se te bel ti fom viej. Madame oua li vo e la. Le paske fom nan malet ve. Sotan deya. Oua pa karet pou kol. Li Menanfou, pa kap domi. Menan fouk. Fwa oua gon ti fom. Yo promene ramason paket ti medam. Meton kote este tou pase nan loa. E pi sotan deya. Oua pral chwazi ki yes. Ester. E ste pral ren. <laughs> Le, e ste fin ren freze sa, e ste bel ti fom, biye kampe, long cheve, bel bouche, pitit bon dieu. Bagay serye. Le, o pral sa so ti dekre sa, si ou pa aksepte, mette a jenou devan gran chef sa yo, e eh bien yo ap tue ou. E s'entende so a tout pep. Pa este apra l'oblige elimine paske yo menm yo konen la loa di yo pou yo pa prostene devan moun sauf devan bon dieu pou yo prostene yo pa kap adore yon moun yo sembla byo ou pa bon dieu. Bagay la fey este mal, sa rive nan zorey madoche, pi madoche li menm debake kote este, li zou baka ren pou bagay ap pase kon sa. Me nou konen nan tan non tan, ren nan pat ge do a djan se leve la lekay, kote wa e a, se pou lman de otorizasyon. Sak pral pase, este pral fe 3 jou jen, e pi apre jen sa, li pral di, bon diyo si se volonte ou mwen, pre, mwen leve, mwen prale kote wa, ma pale ansan ma kwa, masem se fom dous wa, fom pale ak mwa wa. Ha ha, fwa mwa yon sou kon fwe wap mwa wadous, e fwa mwoye, wonsan djou la fwa ka pase me nan tet mwa wap, avek, avek le sent espri de Diyo pou fwe wadous, sou vle apou waba oul, nes pa? Medam, len bezon bagay, nou pa fwe neg la douz pou nou pral, osi semp ke sa. Aprende beti si wosou nou, hmm. bado yon men, nan 21e seklan baka kon sa. E pi fraze se, se sa ki pral pase, hmm. di amen wile, bon diwa delivroze, grokoze wile. Sa dande ya, la este arrive, li pat mem gelet evitasyon, waw telman kontan wèl. Waw wè este vin pi bel nan zyon, li di, oulala, eske se ma fam, me sa so anj, oh my gosh. Waw manje donl, paske li won ti kawad devan, se jons grajel ta grajel, pou flankel son plat salade, e bi pou l degustil. Waw! Pour poser cette question, qui sont les pour Parce que les femmes n'ont pas place là. Parce que les femmes pas niveau sagesse. Mesdames, les pas pas mener côté no so j'aime dire ça. Ce qui est le passer, les femmes n'ont tellement bien Malgré radio long, <coughs> akwa, ldi, yo kreya, la longue les femmes n'ont pas de Et puis, parler, pas de Et puis, les femmes parler pas quoi pour les femmes n'ont pas de de Se li men ki tret la, si ke n pa chwazi pou stene, e eh bien sa ki pral pase, yo ap oblije elimine tout fomim, e eh mwen men mtou, yo ap elimine mtou paske m soti nan ras la. Wakade, wakade, m pa li diyo, m pral pa di fomman la, pa res kon sa, sotan de ya. Pral pran aman ki te komplote kont li deja pou detouye la. E eh bien kwa sa, aman tap fe pou pon madoshe, se aman yo pral klou resouni. Donc, frère, c'est ça bien, aimé c'est même bagarre là qui passait avec Jovenel. Sauf que, pas de qui te chuchoté bagarre là dans le couloir. Au oh, moins, yon le conseil président, t'attende. Le conseil président, il va connaître tout. Monsieur, <coughs> pas de bien cacher l'ombre là, nous connaît. Nous connaît tout bagay, ken by peuple la l'explication tout. Donc, en ce sens, Jovenel a pour boukol, mais ouali même bon chance si de vivre mal de chèche, si t'as passé dans le couloir, qui te gèche. Tande kozya, ki ta prale dil kozya, ki ta prale sove la vin. Enmi ou la la ansan ma ve ou, li antou re ou, me fok ou genye ase de kapasite, ase de kapasite, fok ou genye ase fons pou gade el nanje boudil, set ase. Nop fe plas avwa d'Amerik, pres, e formasyon nasyonal ak internasyonal yo, nop toune nan yon titan ki patou lank. Mesdames, et messieurs, bonsoir. Ici Jacqueline Belizard, depuis Studio 18, la voix de la à Washington. C'est un plaisir. On fois encore pour nous ensemble, pour nous actualités. Il y a une actualité qui focus en général sur Haïti avec les États-Unis. Et jeudi nous avons une l'autre édition Rendez-vous Info. Il y a un programme en langue créole haïtienne. Nous souhaitons tout le monde bienvenue. Merci pour attention. Nous. Merci pour la fidélité. Nous. Actualité. Amenez-nous d'abord dans le pays d'Haïti côté. L'enquête sur l'assassinat du président Jovenel moïse est toujours dans la tête actualité à le pays. C'est comme ça que média international qui croient que ça a patiné. Pour plusieurs raisons, notamment pour accès à l'information. Euh, Côté que qui a mené l'enquête n'a yo, yo pas accès à certaines informations. Et là-dedans, tout qui est difficulté, il y a pour se voir menace de mort. D'après, par exemple, chaîne de télévision CNN, il révèle pile difficulté dans le cadre d'enquête, de surtout, t'as nous accès à l'information. Et puis, l'autre nouvelle, enfin, nous connaissons que juge de paix suppléant, tribunal de paix, dans Pétionville, en parlant de juge Clément Noël, qui lui-même été fait constat avec audition dans le dossier judiciaire qui est ouvert sur assassinat et président Jovenel moïse là, monsieur Emba menace de mort et d'après ça journal le Nouvelliste, malgré qu'il quitte la Cali pendant ça semaines il toujours continue à recevoir menace de mort ça qui est capable Moun, quitte à tavle que joindre auteur intellectuel et matériel et assassinat le président Jovenel Moïse et toujours dans le cadre enquête ça chef de monde qui était responsable sécurité et présidentiel, là, en parlant de M. Dimitri Hera, Jodia, l'itegin pour te paraître devant juge. Nous parlons nou de table de contact avec Massado Villemé qui fait nous connaître que M. Dimitri Hera, l'ipat là Jodia, l'autre fois encore. chef unité sécurité générale palais national, là, Dimitri Hera, qui est déjà en bas contrôle autorité policière, Boudé, pour une l'autre fois encore, convocation chef paquet Ahmed Bedford-Claude, dans cadre enquête tribunal civil première instance pour tout pressant l'ouvrir sur l'assassinat de chef l'État, Jovenel Moïse. Nan yon rapor responsable ULGPN nan remet ak direksyon sentral pou li judisyen nan dat 10 juye pase a, esplike sa ki te pase nan mouman asasinan prezident. Dabre rapor sa, Dimitri Rafa konen li tere li chef operasyon unitia. Jacques Saint-Cyr nan telefon ki pa disponim, kak segon aprel te fin resevo apel prezident ki ta madel ranfon. Dapre direkter ekzekitif rezo nasyonal defanse doa moun nan piye esperans, fek mounen ge pou pi piti 40 ajan YSGPN ki deja kite piya, yon sityasyon defanse doa moun nan kwa ki kapab antrave anket la. Depi Port-au-Prince, Mwensi Masiadovil me pou la Voix de l'Amerik. Dok na pe se entre en kontak avek uh, la polis pou nou kapab verifi informasyon sa dapre euh, direkter ekzekitif. NDDH, la Réseau national de défense droit droits, on a parlé de Pierre Espérance, qui était déclaré sous station sœur dans la capitale haïtienne, n'a pas prince que 40, dans monde qui la question sécurité présidentielle, au Tagata, qui le pays. Donc, on a pu entrer en contact avec la police. Ce n'est pas facile, c'est aussi pour joindre des informations. Non, mais la police, mais n'a a continué parce que ça fait partie du travail. L'autre point d'actualité concernant le pays d'Haïti. Dans quatre commémorations, 106e l'année depuis les États-Unis, débarqué en Haïti. En parlant de Jodia, qui 28 juillet 2021, plusieurs organisations avec ça et partis politiques dénonçaient sa les ingérence étrangères dans les affaires internes pays d'Haïti. Il y a un reportage Renato Toussaint depuis capitale Haïtienne, port au 28 juillet 1915, que nous baptisé Journée de la Ronde, qui est blanc. Prenpeya li okipel militerman il fet ran katlan. Wene Sivil oui, le li de pati politik Emergence Patriotik ki kwe ke Okipasyon 28 juye 1915 ki bout jiska 1e out 1934 lan kite Yonkou Amer nan Bouch Sosite Aisyen nan. 106 lani apre oui, Wene Sivil denose Ejeres Les États-Unis dans les affaires internes pays d'Haïti, surtout dans la question qui a un rapport avec la politique interne pays. Monsieur Civil évoquait position qu'on par rapport à Dr. Ariel Henry qui est entré en fonction mardi 20 juillet 2021, alors que la Constitution haïtienne prévoit un exécutif bicéphale, ça veut dire, du tête. Faut bon président provisoire qui te le prendre responsabilité ça yo parce que coup de cassation crasé pouvoir judiciaire crasé qui pour nommer j'ai dans coup de cassation pour mettre justice ça au moins dans élection présidentielle pour le au lit faut nous nommer conseil électoral provisoire qui a prété devant coup de cassation ça faut le faire demain faut nous nommer directeur général yo D'abord, c'est le droit président. Ensuite, pour convoquer le peuple là dans ses c'est le président, ce n'est pas le premier ministre, qui donc, le président provisoire, est obligatoire. Pendant ce temps, cellule organisation à travers le pays d'Haïti qui a appuyé en tant que parti politique et société civile qui fait choix Joseph Lambert comme président provisoire, dit démarche communauté internationales, notamment comme groupe qui supportait... Yon exécutif, yon seul tête là, pas correct. Frédéric Philister, qui se porte parole, yon organisation, yon relais fait qu'on ait yon appuyé, car il Sénat haïtien. Le sénateur Joseph Lambert, c'est un citoyen qui mette tout, qui a mette tout le monde chita dans le moment. Parce que nous nou ne pouvons pas apprendre n'importe le monde. Parce que Joseph Lambert est toujours en position. L'heure de diapasé, il y a 10 diapas dates, le mm -hmm. sénateur Joseph Lambert est toujours en position. Les mêmes personnalités qui toujours dit, le tu, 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 pays n'a pas qu'à aller comme ça, faut que la démocratie règne dans le pays. C'est peut-être ça, nous-mêmes, organisations de base, yo, Regroupement, yo, nous disons, choix Joseph est incontournable pour nous-mêmes, qui est dans la bataille, qui a pris un gaz dans la rue, qui a pris une balle la tête, qui est qu'on a marron, le gouvernement, sa, le, le gouvernement, acheter 4, on a fait un marron, et, mais nous dit choix Joseph Lambea, nous pensons que le pays a pris un souffle. Nous rappelons que le pays, les États-Unis d'Amérique, qui fait 34 l'année, Occupé pays d'Haïti, sorti l'année 1915 pour bout l'année 1934. Rena Toussaint pour la Voix de l'Amérique. Pas de presse. Merci Rena Toussaint, ou toujours sur la Voix de l'Amérique, qui a permis depuis Washington d'ici. À travers Nouvelle-Leo, nous sommes capables voir que les variants Delta et venus comme un élément nouveau un nouveau développement dans le cadre de la pandémie la coronavirus qui continue à saccager le monde. Et ici, aux États-Unis, nous sommes capables de augmentation dans le cas d'infection sont dossier que nous allons l'hôpital avec jean aubert Philippe et dans le pays d'Haïti nous capable tout gagner en augmentation tout dans le cas où, pendant que la campagne de vaccination et eh ben la blaye mais en attendant et tant que nous capable ici aux États-Unis gagner et autorités sanitaires ont demandé même si les prend le vaccin lors en dan, par exemple pour notre travail faut toujours porter masque parce que masque là il masque protéger masque moins E konya nou pral gade ki jan kampanj vaksinasyon ye nan peyi da iti, ki jan labde ou le, ki jan populasyon ou sevoa de premier semen vaksinasyon nan peyi da iti. Paket moun meteyo an lin pou yo ou sevoa vaksin COVID-19 la nan peyi da iti nan l'opital Saint-Damien. Avan sa yo rempli formule ki neseser. Moun yo chita nan mitan yon piyes. Genyen yon timoun andikapè ki nan fote ou la e kap ou sevoa vaksin an pandan ke yon ajan sante ap edel. Gade yon neg li menm ki chita e infimia ap bal vaksen, pandan yon lot li menm ap tan toupal. Anpil, anpil moun. Koun yase toupal yon polisye. Yon lot kote, yon ajan sante ap pala kek moun deyo l'opital la moun ki te bezon informasyon. Anpil aktivite. Yon ajan ap pran temperatu yon dam. Toujou nan l'opital Sint-Dami. Enol terse, -Sin, ge katrevel ane, Li se yon diabetik, donk li soufri ak maladi suk, la pwosye vwa doz pal tou. Me li tou profite lan se yon apel baye populasyon ki pa kompreme trebyen situasyon. Pache sou maladi, sou maladi plap plap, sou tou mwen venera, pache mwen fe suk, mwen, men, mwen moun yo, yo pa kwa sa akè. Enolter Sekonya apre rempli kat vaksinasyon COVID-19. Donk Aitse yon rive nan dezyem semen yo depi a posevoa vaksen COVID-19 la, ak yon priorite pou travaye la sante yo, ki yo menm plus ekspose ak maladye ya, ak moun ki deja gen lot maladye ki gen plus ke 50 an. Apre plizyon mwa san vaksen, Etasuni fe Aitika do 500.000 doz vaksen nan 4 program Nasyon Zuni ki re le COVAX la, ki se yon inisyative ki vize bay tout peyi akse ak vaksen yo, kel ke swa riche syon. Gwo kampany vaksinasyon toujou difisil tou patou nan le moun. Men, troub politik, suto apre asasina e prezident Jouvenel Moïse, ak ambiyans general e sekuite nan piya, sambliye, violans gangameyo, tou sa ren kampany lan tre difisil. E an plus de sa, genye yon paket rume, mouve informasyon sou vaksen yo. Dapre premier rezultat yon etude UNICEF finanse, e ke universite nan peyi d'Haïti menen an juen dernyen, se ta 22% aïse seulement ki ta aksepte pou yon vaksen. Se pou sa, UNICEF menen yon kampany euh, ak group komunote organizeyo, organizasyon religyez ak media lokalyo, pou motive e konsyantize populasyon sou zafè vaksen. UNICEF deja distribuye plus pase 900 refrigérateur solèr Pour conserver vaccin. Yo. Donc, la campagne oui, eh a continué dans le pays d'Haïti avec le vaccin contre le COVID-19. Oui, la campagne a continué dans le pays d'Haïti et la campagne a aux États-Unis, côté que l'autorité a pris des mesures appropriées, surtout avec les variant Delta. C'est comme ça que la Maison Blanche lui-même a annoncé que l'administration eh, Joe Biden nan, a considéré sérieusement possibilité pour employés fédéral de présenter preuve que l'employé vacciné contre la pandémie COVID-19. déclaration a fait dans un moment où l'autorité a exprimé inquiétude contre la propagation nouveau nouveaux variants Delta. Jean-Robert Philippe, l'employé fédéral, il a pas qu'on choix d'après. Ça que la Maison-Blanche sous route pour le prendre comme décision. Effectivement, c'est une nouvelle stratégie. La Maison blanche emploi quand on est là, dans le moment, quantité de cas d'hospitalisation avec de nouveaux cas de pandémie, a augmenté dans le pays. Après, les responsables ont découvert et variant Delta, qui est un qui prend naissance en aide. Donc, l'autorité a quoi qu'il y a une meilleure façon pour limiter la propagation de la Et que variant Delta semble être résistant avec les vaccins qui est à la meilleure façon, c'est d'abord commencer à étendre les mesures, même sur emploi fédéral pour exiger qu'ils prennent le vaccin, mais déjà il y a plusieurs organisations et centres au centres de santé, qui ont même déjà commencé à appliquer mesures là pour demander nécessité employés de se vaccin parce que c'est la meilleure façon pour contrôler la pandémie COVID-19 et contrôler la propagation surtout. Mais son gros défi que l'administration devant, convaincre tout le monde, pas seulement les employés fédéraux, comme les employés fédéraux d'abord qui sont les jours mais, mais convaincre tout le reste de la population qui est pour avoir un vaccin. D'ici quelques semaine, l'administration Biden dédénager pour l'annoncer possibilité pour un lien obligatoire pour tout employé fédéral de vacciner contre la pandémie COVID-19. En 2020, il y a plus 4,2 millions d'employés fédéraux, y compris personnel militaire. Mardi 27 juillet, le président Joe Biden a suggéré la considérer sérieusement la possibilité d'élargir le cadre pour toute force travail fédérale à vacciner. Lundi passé, le département Affaires Vétérans est tourné première agence fédérale qui exigeait tout travail à la santé, agence à vacciner. Annonce ça arrive arrivé moment la Maison-Blanche a une augmentation de nouveaux cas coronavirus avec niveau d'hospitalisation qui a apre dekouvet varilyen delta a sanbliye nouvo ka infeksyon pami Ameriken ki deja vaksine yo. Madi 27 jiyer, Sante Kontrol Maladi a Prevensyon a mandi, moun kap vive nan zon kote nivou transmisyon a eleve pou yo pote mas en publik avek lot aktivite an sal pou poterje lot yo. Employe la Maison Blanche yo recevo a instruksyon pou komanse pote mas a pati de Mekredi 28 jiyer, jounalist yo recevo a menm instruksyon an tou. li yo obligatoa pou moun pote mas nan kongre. Prezident Joe Biden mette akote ke sote moun genyen pou macha soufse de CA pa kreye konfijyon pa mi Ameriken yo. Lèl fè konen moun ki pa vaksine yo, se yo menm ta kreye konfijyon. Plis they moun avapran, plis moun informe sou virus la avet variant Delta, Delta. se plis ke sote nou genyen. Saba gen lontan, potpaw la mezon Blanche-Land, Jen Saki, pat de reponde kesyon jounalisyon sou rezon ki fe administrasyon pokou rendi obligatwa pou employe federal yo ki vaksine. Gouvenman nan nivou etat vek lokal, kompanyi privé, administratev l'opital vek universite peyi ya, deja rendi obligatwa pou moun poti mars, menm si se selman 60% adun Ameriken ki vaksine. Dernier flambé de nouveaux cas corona du virus-là plus de communautés cotées par gain en plus de monde qui vacciné. États-Unis ont enregistré en moyenne 57 000 nouveaux cas d'infection chaque jour, avec 24 000 hospitalisations. Mais la ville de Los Angeles, là, en Californie, a annoncé tout employé municipalité à de montrer au un vaccin contre Covid-19 là ou bien subir un test régulièrement en rapport avec le nouveau règlement gouverné a été annoncé. Donc, effectivement... Effectivement, ces campagnes-là, c'est la paix virer en haut et la paix qu'on a pour l'autre dimension parce que ce qu'on a, c'est tout état. Tout état. On n'a pas le gouvernement local, il y a même tout. Ils ont commencé à rentrer en haut pour appliquer et mesures barrières, pas seulement mesures mais au moins changer le programme de vaccination. Par exemple, les universités, plusieurs universités ont déjà annoncé la possibilité, il même tout, pour tout étudiant étudiants. Nous ne connaissons qu'il y a une vacances a, mais là, on faut pour tous les pour le vaccin. Donc, gros campagne qu'on y a mis en sensibilisation pour convaincre les monde qui hésitent pour un vaccin une façon pour limiter propagation parce que États-Unis je à même j'avais avec un pilote pays il a fait face avec mes problèmes non. mais déjà par exemple soit fait voyage il y a un contrôle qui mettait par exemple pour le continent européen par exemple États-Unis ont annoncé dernièrement pas changer politique qu'ils était met en place depuis 2020 tout est limité voyage européens aux États-Unis malgré Europe ni même les ouvrit porte pour États-Unis mais par exemple toi, pour la France ils demandaient pour que les États-Unis tarent réciprocité et tout mais les États-Unis dit qu'on n'a pas intention de changer politique là combien là mais quand il y a un stade noue là c'est pas même sensibilisation yo passer dans une autre étape parce que et c'est on nous t'a dit son coercition son me mesures coercitives côté que et eh ben il vient obligatoire pas bon, le pas que obligatoire mais on a l'impression que la maison blanche sous route pour et eh ben employer Fédéral, tant moi-même, tant Lionel Demara, tant Jimmy, pour nous-mêmes, nous, pour nous capables de prendre un vaccin. Nous ne pouvons pas dire qui est-ce qui prend un vaccin dans service ce service-là, qui est-ce qui va pas prendre. Mais nous, nous dit que les mesures que la Maison Blanche presque prend, sont mesures coïncidives. Ce n'est pas même motivation avec conscientisation. Encore jean robert oui, ça oui, effectivement, c'est ça. Mais on connaît que de... les vaccins, ce n'est pas vraiment, vraiment vous vous moi, il n'y a pas qu'à forcer à prendre un vaccin. Mais ce n'est pas à côté de volontairement prendre. Mais étant donné que jean parle après est là, comment dans l'administration, par exemple, on sait de l'on vacciner, on sait de l'autre ne pas vacciner. Les monde qui de vacciner en mêmes, ils viennent to to exposer tout pour prendre le prendre Et virus là, mais les gens governors... qui ne vacciné, donc c'est comme ça, l'autorité dit, nous comme faire qu'on a monsieur à tête si vous voulez un vaccin et puis l'autre à prendre et puis il va prendre et puis il va prendre et puis il va on va appliquer mesure à tout mais mais son qui capable gagne d'autres problèmes qui t'abonnent comme par exemple pour les experts monde qui est dans le domaine légal et les avocats experts dans le domaine n'a pas pu expliquer qui pas ça capable bien dans le niveau fédéral mais nous connaissons qu'aux états unis c'est pas comme ça va marcher il y a monde qui capable même à Paris qu'on y a là pour mener mené et gouvernement fédéral là devant tribunal pour y'a casser décision décisions parce que si tout y'a pas voté vaccin parce que un qui dit qui impacte le vaccin, ça a bien sur le monde et c'est une raison qui faire un peu de monde craindre pour vaccin parce que par contre effet secondaire vaccin. Ce n'est pas seulement que fait mal, mais c'est effet à long terme vaccin qui a bien sur le monde vu que son vaccin a commencé bien bonheur et études et laboratoires pas de temps fait assez, nous comptons tant que l'on prend pour, pour, pour autoriser un vaccin, mais il faut ça pour le vaccin ça dans le cas ça, spécifiquement, eh bien, autorité est autorisée vaccin, puis bonheur qui est normalement et tu dois de te demander ça. Donc, il y a une situation que nous avons un dossier que nous avons continué suivre pour vous aux États-Unis et en Haïti. Nous se parlons de qui est une situation en Haïti avec toute sa cap faite Nous voyons par exemple dans l'hôpital Saint-Damien qui est Jean-Claude Mounio. Es météo en ligne pour recevoir le vaccin. Nous est tout. Eh, et personnel ça qui se pour vaccin, qui dit que tout le monde peut comprendre ko Et puis UNICEF, tout parlait d'études qui étaient faites, son sont étude que UNICEF finançait, qui dit que tu as semblé que c'est environ 22% de monde en Haïti qui a disposé pour le vaccin. Et il dit tout que la campagne vaccination toujours difficile à travers le monde, quel que soit le pays. Même aux États-Unis, la campagne vaccination fait face à une pile difficultés. Et en Haïti même, c'est pire, parce que il y a des troubles politiques, il y violence, il y a des guerres. Et puis avec il faut dit que Rouméo n'est pas seulement dans le pays d'Haïti, Rouméo a les continents. En Europe, c'est pas parlé, en Afrique même, pas parlé du tout. Et même ici, aux États-Unis, il y a de monde qui... Lionel Demare a dit que pandémie, est sont pandémie, parce que si traversé la planète. Donc, il y a une situation que nous avons suivie, nous toujours gardé pour nous qui est la pandémie est aux États-Unis, qui est qu en Haïti, et des fois n'a avons gardé l'autre côté. Nous avons quitté la question et sanitaire là pour aller dans la question politique, question la justice ici aux États-Unis, côté ici dans Washington, capitale fédérale américaine. Eh ben séance de déposition commencé depuis hier, mardi 27 juillet, sous attaque d'assaut. Un groupe partisan ancien président Donald Trump, a lancé dans la date 6 janvier 2021, sous local congrès. T'as colonel Lionel Demarat pour rappeler nous ça, c'est attaque qui pire terrible qui fait sous Capitole-là, dans plus de 200 l'année et objectif enquête-là, enquête congrès, nous sous dossier, c'est pour empêcher un événement comme ça arriver encore dans l'avenir. Lionel Demarat. Ici aux États-Unis, dans matinée, journée, mardi 27 juillet 2021. Kat polisye Amerikan ki tap fè deposisyon yo devan ou komisyon chanm deputè a sou insidan kote yon populas moun te manche pran lokal kongre a daso le 6 janvye pase a. Ebyen, kat polisye sayo bay mam komisyon an detay sou fason foul moun sayo ki se patizan an sen prezident Donald Trump te fonse sou kongre a nan yon efo echwe preyo te empèche senatè yo avèk deputè yo sertifiye viktwa Joe Biden nan eleksyon prezidansyel novem 2020. Nan kat polisye sa yo, congrède, pi, yo de se te ajan sekurite kongre a, epi de lot yo se te mam depatman polis vil Washington nan. Pandan yo mouman nan seyans deposisyonman, se avek lo nan je, te mouyan te deklare ki jan yo. yo te pe pou la vi yo, nan mouman anviron 800 machan de desagreman, te jwen mouyan traverse barye sekurite ki te antoure lokal kongre a, paske yo te anpi gran mouman pase ajan sekurite yo, et puis il y était entré avec gros force en dedans pendant où t'a lancé vieilles paroles raciales et politiques piquées sous les policiers Quelques messieurs des dames ça yo t'a bataille corps à corps avec les policiers yo. qui te flitté gaz lacrymogène non géo tandis que quelques autres de prendre armes avec boucliers dans non C'est 27 juillet qui a duré 3 heures temps et demi déroulé de sous premier jour une série de séances de position publique qui programmées sous attaque là qui t'a fait ça, gain plus, passé six mois, côté sept mondes t'es perdu la vie, tandis que plus, passé sans l'autre t'es blessé. Non, plus, passé deux siècles, ces attaques qui pimentel, qui fait sous local, Congrès-États-Unis, hein, qui représente symbole démocratie américaine. Non. Sept membres démocrates, avec deux membres républicains, commission, hein, t'écoutent témoignages, agents de avec un pile d'attention, tandis que télévision, radio, avec Internet, là, retransmis retransmettre séance là, en direct pour auditeurs, téléspectateurs, et internautes à travers tout le pays. Dans la semaine, la commission d'enquête Chambre des députés bien capable de voir le mandat pile témoin, parmi eux capable de gagner l'ancien président Donald Trump. Pour vous présenter dans le congrès, pour vous faire des positions. Vous. Et puis, dit sous ces mots, tout ça, qu'on est d'avance, bien avant l'attaque d'assaut sur le local palma américain, avec ça, vous connaissez qui était passé pendant la confrontation, pendant laisser frapper entre populace partisans, ancien président, avec agents de police qui t'a protégé bâtiment. Ici, Lionel Demarat, la voix de l'Amérique, Washington. Dok se yon dosye nap kontinue su pou paske deposisyon komanse depi ye lundi 27 juye 2021. Dok lap kontinue. Dok se tou pre ou nou la nan kongrea nan kapitol hill la. E demarat ap su pou nou de tre pre. Sak ap pase et sa capacité à n'ap ce qu'on veut. le domaine politique, nous prenons la question nou sport, nous prenons la question musique, parce que nous sommes nou pratiquement arrivés dans la ligne droite du programme, ou toujours sous la voie de l'Amérique, nous sommes des pays Washington d'ici. Nous saluons tous amis Facebook nous a nous dans moment ça. Il aurait été fidèle le matin avec Jean-Aubert Philippe, et puis tout à l'heure, nous ensemble pour un petit bout de et qu'on y a nous ensemble pour Rendez-vous Info. Ansyen prezident Barack Obama achete aksyon nan nouvo lig basketball NBA Afrika. Sandra Dominic ap ba nou detay sou kolabwa syon sa. Ansyen prezident Etasuni Barack Obama achete aksyon nan NBA Afrika, asosyasyon nasyonal basketball Amerikean anonsi ma di. Se anesa ke yot etabli NBA Afrika pou jere aktivite komersyal lig la ap meney sous-continent africain. NBA fait paraître une déclaration qui dit « Obama, c'est un partenaire stratégique qui prend sa avec n'importe qui bénéfice qu'il a remporté pour financer Fondation Obama pour programme qui visent jeunes gens avec leadership tout partout en Afrique. » C'est en mois de mai qui s'est passé que NBA a créé NBA Afrique en collaboration avec la Fédération internationale Basketball Lab. Ligue Basketball Afrique, c'est la première ligue basketball professionnelle continent. Hein, et Ligue la donne équipe qui représentent 12 pays. Merci Sandra. Dominique, et avec une euh, nouvelle concernant l'ancien président Barack Obama, qui parle en politique qu'on mais qui est... Bon, le président Barack Obama a toujours une politique parce que à chaque fois qu'il y a une élection, il faut intervenir et puis faire campagne pour candidat eh... parti démocrate là. Donc, malgré le président, il est toujours dans la politique, mais, mais eh... il est toujours dans la question et... Et politique, mais il fait tout dans le sport et c'est comme ça que l'acheter une action dans la nouvelle ligue basketball NBA Afrique là. Et nous presque arrivés dans la fin de programme. Il faut dire que Konya nous avons parlé de yon, yon... yon qui marque l'histoire. müzik Haitienne nan. Li tenon jazz tou, ki se yon jazz lejandèr, nan pale de tabou kombo. Se kon sa nou, nou kapap di ke fami müzikal la li andèy. Fami müzikal an jenèral e fami tabou kombo superstar la li andèy avèk lan mor Hermano. Hermano se yon ansyen tou, ansyen sekretèr d'Etat nan peyi d'Haïti e li se yon nan fondate tabou kombo superstar e depo wè Hermano, wè ap toujou wè Hermano. Fonfantibot, et Capi, et un petit peu Choubou qui vient après, semblé et il était dans l'équipe d'Adou Pasquetio, Albert et tout M. Sayo. y un collaborateur, Serge François-Michel, qui était parlé avec Adolphe Chancy, qui a un grand nom dans, dans Tabou Combo, et Dodolphe Tidov Chancy, qui lui-même était parlé avec Serge Michel. Mais malheureusement nous sommes capables de jouer et interview aujourd'hui peut-être que n'a fait ça l'autre mais nous nous le chapeau nous. non seulement pour Tabou Combo pour ça le fait pour musique haïtienne avec tout et hermano hermano c'était batteur Tabou Combo ou a toujours tout le monde qui remet qui habitué à l'inspecteur spectacle Tabou a toujours Herman avec tête chauve et qui toujours en général et et 8 ans pour commencer son musique, on peut de le prendre baguette. Là, il fait 1, 2, 3, 4. Donc, c'est Hermano qui s'est marqué histoire tabou combo. superstar. Docteur dit et collaborateur de Serge François Michel, qui parlé avec Dodov Chancy. Mais nous n'avons pas eu l'occasion de Jodia, de yo Donc nous sommes pratiquement arrivés dans fin programme. C'est un plaisir, comme d'habitude, pour nous servir. On pas rappeler quelques grands points qui étaient dominé l'actualité. dans le pays d'Haïti, d'abord, et enquête sur le mort du président Jovenel moïse L'I patiné selon quelques médias internationaux et même tout, d'après quelques informations qui viennent nous, qui sont dans le pays d'Haïti et gagne un juge de paix suppléant, tribunal de paix pe, en parlant de Clément Noël, qui a fait constat et audition dans le dossier judiciaire qui ouvert son assassinat du président Jovenel moïse là. Et puis tout, gagne un greffier qui a participé tout. Yo, tout sont en difficulté. Et puis, nous avons parlé de, de COVID-19-là qui est même ben, Maison Blanche sur route pour prendre mesure sur ça. Nous, pratiquement, nous venons faire pour Galon. C'est un plaisir pour nous te servir. Merci, Jimmy. Merci, Lionel. Merci, jean aubert Philippe. Moi, c'est Jacques Embélisaire. Bonsoir. Moi, je vous remercie parce qu'on t'a suivi avec attention. Et merci pour la fidélité ou patience. Non, pas c'est Foucault. Moi, pour aller les Non, pas Papa, bon Dieu. Parce que c'est lui-même qui est capable de protéger ben, on la vie avec la santé. Bonjour, bonsoir tout le monde. Nous, on vous dans l'autre vidéo. Au revoir. Ciao, ciao. M ramase paket mwen, koz abitan pa mize la vil, m prale. Men, map kito nan bra papa modji, paske se li menm sel ki kapab proteji ou, ba ou la vi ak la sante. Bojoubo swa tout moun, nap kwa zi nan lot videyo. Ou revoar.